ki anvi di yon mo la? Frantz Louisia, m pwofite okazyon sa a pou m di w kòm direktè egzekitif, mesye Telemo, se yon moun ke jenès Kòt la, donk Good Samaritain, Konpasyone Center a bezwen pou nou fè sansibilizasyon an. Paske misye se yon jèn, yon jèn ki vrèman gen anpil dinamik lakay li. E lè m ap gade talan nèg sa, monchè, se yon nèg nou ka travay ansanm, Madam Etienne. Kòm se ou menm ki relasyon piblik, m ta swete pou pran nimewo telefòn mesye Telismo. E Madam Etienne, Frantz Louisia, mesye Telismo, fò nou an koneksyon avè misye, paske kòm yon jèn, li ka ede nou fè travay n ap fè a. Paske se yon travay de motivasyon, sansibilizasyon. E m ta swete tou pou gen konviksyon, paske nou menm nan manm jenès nou, nou tout gen yon konviksyon. Nou pa wè lajan, men nou wè pou nou sove sa pou nou sove. Si w kapab wè l kounye a la, jodi a, yon sèl ti kout fil, yon mwatye kout fil ki mennen n la jodi a la, sètadi ke se yon plis.